sansasyon nou sou ensekirite ki gen la a pou kesyon kandida. Paske mwen menm mwen di l deja, se poko eleksyon ki ka chanje sa, se revolisyon. Jan Guy Philippe te pran zam avèk yon pakèt gason vanyan pou te jete Jean Bèt Larisi la, jodi a Guy Philippe dwe pran zam ankò avèk yon pakèt lòt gason vanyan ki prè pou batay la, pou gade pou wè si nou ka jete sistèm nan. E lè m di sistèm, m pa fòseman di Ariel Henry, jan yo te fè nou sou Jovenel Moïse. Fè nou goumen kont moun, pa goumen kont sistèm. Wi, jodi a Ariel Henry reprezante sistèm nan. Li nan tèt sistèm nan. Depi n ap goumen, se li pou n jete. Men an reyalite, se kont sistèm nan pou n goumen. Jodi a fòk nou pran zam, pran manchèt, Guy Philippe an avan, paske se li ki brav la, pou n al goumen kont gang sa yo ki gen la. E lè m di gang, se pa sèl gang a sapat. Nèg boujwa yo, fòk yo goumen kont li. Dayè Guy Philippe fè eksperyans ansanm avè yo. Tout moun te wè pil milat ki te nan lari kont Jean Bertrand Aristide, Guy Philippe te alatèt. Guy Philippe te gen Lafrans dèyè l, li te gen Etazini dèyè l nan batay. Jodi a la, li pral kont moun sa yo. Li fè etid ansanm avè yo, li mennen eksperyans ansanm avè yo. Li gentan konnen se moun sa yo ki ènmi peyi a. Sa vle di si Guy Philippe vini kont sistèm nan, mwen menm tas kafe m ap kanpe dèyè pou peyi m ap batay. Men si Guy Philippe vini pou l jwe sou emosyon pèp ayisyen an pou yon kesyon kandida, a sa mwen menm m p ap pran l. Alò m ap di tout pèp ayisyen pridan. Batay pa mennen avèk emosyon. Batay mennen avèk lespri frèt. Se poutèt sa m di m pa bezwen moun ki pou vin dirije peyi avèk kè. Nou bezwen moun vin dirije peyi avèk tèt. E te menm yon gason pa renmen fanm avèk kè, ou renmen fanm nan avèk tèt. Reflechi. Depi bagay la pa bon pou ou, lage pye w. Jodi a si Guy Philippe vini, l ap trayi la CIA, FBI, l ap trayi klas oligat la ki te kanpe avè l 2004. Pou li vin jwe, mennen batay la ansanm avè nou, pa gen pwoblèm. Paske gen plizyè konbatan ann Afrik ki se trayi yo trayi yon ekip sosyete sekrèt pou yo goumen pou te libere. Jan w wè Boukina Faso ap fè l, Kongo ap fè l, Mali ap fè l la. Enben Guy Philippe, si w vle vin, si w ap sòti de etap zewo pou vin ewo, pa gen pwoblèm. Mwen m ap di Tas Kafe, kanpe ansanm ak Guy Philippe depi l prè pou fè yon goudougoudou popilè. Ok, demach Guy Philippe jodi an la, revolisyon, donk ou menm Tas Kafe ou prè pou pran lèzam ansanm avè l si misye serye? O wi, m si revolisyon. Pou ki rezon? Si Guy Philippe serye l ka fè yon revolisyon. Ou wè lè w ap pale de Gran Sid la, w ap pale de Grandans menm, Guy Philippe gen klan rebèl li. Se youn nan nèg ki te ka fòme yon gwo geriya anndan peyi a. Paske lè li fin, lè yo fin kouri dèyè l, li te nan lapolis e l pase lame. Se youn nan nèg ki te ka fè yon gwo klan geriya, men domaj, li te kite klas oligat la manipile l, te fè yon koudeta san reflechi. Jodi a, tout moun gentan konnen pa gen revolisyon san ideyoloji, pa gen revolisyon san edikasyon. Kidonk, si Guy Philippe vin la, m kwè li dwe gen yon ideyoloji. E si Guy Philippe ta desalinis, se sa nèt. Alò mwen menm, si Guy Philippe ap kanpe an goman, l ap kanpe an akawo, men mwen menm se nèg Okay mwen ye, nèg Grandans mwen ye, sa ye 100 pou 100 Gran Sid la m ye, si l ap kanpe an goman, an akawo, pou li goumen, mennen batay sa antanke yon geriya pou bay sistèm sa yon goudougoudou popilè, m pa gen pwoblèm. Donk ou menm kòm entèlektyèl, kòm vizyonè, nan tout sans nèt, lè m di tout sans, sa vle di ke entèlektyèlman, e estratejikman, ou panse ke Guy Philippe, sa l reprezante kapab fè yon bagay serye nan peyi a? Mwen, mwen di l, kote peyi a rive la, nou prè pou n siyen a dyab pou n sòti nan ensekirite sa. Guy Philippe vini, mete l an kesyon antanke nèg k ap reflechi. Pa gon nèg k ap sòti nan peyi blan, nan prizon, ameriken ap voye w konsa, san pa gon rezon dèt. Mwen di si Guy Philippe ap trayi la CIA, l ap trayi FBI, l ap trayi klas oligat la, pou li sove pèp la, pou l sòti de zewo a ewo, pou bay sistèm sa yon goudougoudou popilè, mwen m ap ansanm avè l. Paske, ann pa bliye, zansèt nou yo te nan lame fransèz. Desalin te ladan, Tousen te ladan. Men nèg yo vin rive yon kote, nou fòme pwòp lame endijèn nou, nou kraze sistèm nan. Jodi a la, m pa gen pwoblèm, yo te ka itilize Guy Philippe. Paske kisa batay politik ye, se eksperyans. E jodi a l fè eksperyans avèk nèg yo. Youn nan nèg ki ka mennen yon bèl batay jodi a la, se Guy Philippe wi. Men se poutèt sa m ap di tout nèg ki prè pou batay peyi a, Moïse Jean Charles, ou se Desalinis, nou wè kote peyi a rive la. Guy Philippe, tout nèg, m ta renmen nèg sa yo mete tèt yo ansanm yo mennen yon bon batay. Ala bèl sa ta bèl Guy Philippe, Moïse Jean Charles met tèt ansanm. Pa kite eleksyon vin blo nou la. Ann fon sakrifis pou peyi a. Revolisyon, Tas Kafe, ou pale de pran lèzam, men pou n ede popilasyon an pi konprann, nou konnen gen fòs legal la k ap goumen pou gang kraze nan peyi a, men se avèk kiyès e Guy Philippe pral pran lèzam sa pou fè revolisyon sa pou peyi a? Revolisyon, mwen, si w ap gade la revolisyon bòlchevik, la revolisyon Mao, Lachin, se klas peyizan k fè revolisyon. Jodi a la polis la, m pa di pa gen nèg nan lapolis la ki pa onèt non, men jodi a polis la gangsterize. Sa vle di sistèm nan gen kontwòl polis la. Paske depi lè nèg yo te rantre avèk lapolitik neyoliberal anndan peyi a la, lapolis vin yon zouti laklas boujwazi. L ap sèvi Leta, l ap pwoteje boujwa. Jodi a la, nan yon politik neyoliberal, ou gentan konnen lapolis se pou laklas boujwazi li ye. Sa vle di, jodi a la, si w ap gade ensekirite sa la, an reyalite, kiyès ou konnen li bay pwoblèm? E nou menm pèp la, li pa bay klas boujwa a pwoblèm non, men tandike, kiyès ki gen plis enterè anndan peyi a, se boujwa. Malere gen makèt. Malere gen gwo klèb yo anndan peyi a, pou ki rezon se pa boujwa ki te bay lapolis sa mwayen pou te mete gang deyò? Ou wè yo janm di anyen? Kisa Boulos di sou ensekirite a? Kisa Chérif Abdallah di? Kisa Maxène di? Nèg ki gen plis enterè anndan peyi a. Pa gon malere ki gen pò non. E nèg yo ki gen pò epi tandike ensekirite sa la yo pa janm di anyen? Enben kounya la pèp la gentan konprann bagay la. Ni gang a sapat, ni gang ak vès, ni polisye, se pou klas boujwazi ap travay jodi a la. Si Guy Philippe gen volonte, klan geriya l genyen nan tout gran sid la, e de nèg brav avèk peyizan, konbatan, n ap fè, n ap fè revolisyon an. Menm lè m konnen, bon mwen m plis ap di yon refòm olye revolisyon, paske revolisyon l baze sou ideyoloji, edikasyon, l ap pran yon nonm de tan. E depi Guy Philippe prè, m kwè jèn, plizyè konbatan la ap pran ansanm avè l. Donk mèsi bokou.